Bonjour ou bonsoir à tout abòne fidèl Techno TV yo e yon bonjou espesyal a ou menm kap gade videyo sa ki poko abòne ki pral fè sa kounya. Alò nou di mèsi dèske ou chwazi Techno TV. Nan videyo jodi a, nou vin pale ou de live ke Paryaj Pam pral fè jodi a. Se yon live m kapab di toutafè nòmal kote ke deja depi w anba live la wap benefisye 500 goud. Yon 500 goud kote ke wap ka jwe foutbòl avè l byen fasil. E ap gen anpil lòt prim ankò tankou 50 mil goud, 30 mil goud, 20 mil goud. Alò, ou kapab toujou al tante chans ou. Si toutfwa ou pa gen chans benefisye 50, 20, 30 mil goud, men depi w anba live la, w ap genyen 500 goud. Pa sèlman si w anba live la, depi ou abòne ansanm avèk chanèl Techno TV a, lè kòd pwomo a tonbe, n ap voye l ba ou imedyatman, ou menm w ap benefisye 500 goud sa a depi ou abòne ansanm avèk chanèl Techno TV a tou. Se pa sèlman depi ou anba live la. Nou di ou mèsi ankò yon fwa paske ou chwazi Techno TV. Nan videyo jodi a ankò, nou pral pale ou de yon paryaj, nou pap site non li, yon paryaj ki bay yon bon ti avantaj. Ou kapab pwofite de ti avantaj sa byen fasil paske pou mwen menm, mwen twouve l nòmal. Mwen benefisye avantaj sa deja e li trè fyab. Pou ou menm, kòman pou m kapab fè w benefisye avantaj sa? Nan espas kòmantè la, w ap di, mwen dakò, mwen vle li, nan yon fason pou fè m santi ke ou enterese a avantaj sa. Alò, se te avèk ou Techno TV 509, pa bliye abòne, pataje videyo a, epi like, se yon fason pou jwenn tout nouvèl videyo ke nou pral lage. Tout videyo nou lage, nou pale de bonis, e tout videyo nou fè gen yon gran gran enpòtans pou chak grenn abòne nou yo. Kontinye abòne ou menm ki poko abòne pou pa rate ti videyo ke nou pral lage yo, paske yo trè trè enpòtan. Depi w se yon tizè paryaj, ou se yon nèg k ap jwe paryaj, ou pa ka pa abòne ak Techno TV, paske depi gen bonis, nou lage bonis. Pa sèl Paryaj Pam, Paryaj Lakay, Aza Paryaj, nou lage sou tout paryaj sa yo, paske nou baze sou bonis. Depi se bonis, ou wè Techno TV, alò abòne pou pa rate okenn nan videyo nou yo. Mèsi.